Se nan pak la la, n ap gade aktivite yo. So, ka fini pou nou gade egzakteman tout moun ki vin nan pak la la, vin chita, k ap pran break. And that's it. Li reyèlman nice pou pak la fèt konsa la. N ap gade. It's like ankò ka vini stretch. Konprann sa se pier, plizyè moun vin la, vin bagay. Okay, so that's the park, guys. Ka gon ide. So moun vin gon ide la, that's what it is. That's it. Yeah. Wow. This is people catching fish here. Sa vin avèk bagay yo. Yes. Bring your bike. With a helmet too. Not just in the back now, with a helmet. Ouf. Al pran break. Pran break, pran break, al pran break. La, mwen oblije pran break pou mwen kapab fin fè closing bagay la. Se m fè yon bon mache la. E aktyèlman li prèske pral nan midi. 11 è pral nan midi la. Fè yon bon inèdtan edmi, dezèdtan la nan pak la la. So, m prale stop epi m pral benyen. So, se konsa woutin nan ye. So, demen, si m gen yon chans, m gen dwa montre nou yon pati de lòt bò a. M pa monte anlè a. So, demen, m gen dwa fè yon ti videyo. Lè mwen anlè a la, m gen dwa filme, li gen dwa pa anpil, menm jan avèk videyo sa a, se videyo sa a anpil. M fè anpil pale pandan m ap mache epi m montre nou bagay yo, men pandan m anlè a la, si m santi ke m ka enspire pou m pale de, m ap rale telefòn mwen, definitivman m pale. Men se yon trè bèl, yon trè bèl, yon trè bèl bagay li ye, lè w wè ke ou chita, w ap gade, ou kanpe, yon kote konsa la, epi pou fè sa w gen pou fè menm. Alò, nou vin mache, vin fè egzèsis, konprann? Youn nan bagay ki reyèlman enpòtan, ke mwen menm toujou fè chak maten, beside ke m stretch kò mwen, ki enpòtan, e sitou pou laj mwen, stretch, yon bagay ki reyèlman enpòtan, wè ke ou kanpe konsa la, ok? Ou ka kontwole 1, 2, 3, 4, 5, 6, epi ou kanpe. Ou ka fè sa 3, 4 fwa, konprann? Ou bay kò w yon woutin. Konprann? Sa e lè m fin mache, wi. Fè li 5 fwa. Nou menm k ap gade m la, nou panse l fasil, eseye l pou wè. Squat konsa la, 5 fwa san ke w pa struggle pou kanpe. Pou joint ou yo abitye. Pou joint ou yo abitye, men. Yeah, balans. Ouf. W ap fè balans kò. Very important. Fè balans, guys. So se ti egzèsis, ou pa bezwen al nan gym pou fè yo. Ou fè ti woutin sa chak jou. Ou enkòpore ti woutin sa lakay ou. I'm telling you guys. Stretch. Lè ke ou vin gen plis abilite lakay ou, Then, ou fè plis. Pou le moman, pou le moman, pa bagay, man. Stretch yourself, man. Konprann? Stretch tèt ou. Ale. I'm stretching. Konprann? That's the routine, guys. Fè sa chak maten. Apre m fin mache pandan inèdtan. Epi, mwen bagay. Bagay ki enpòtan, make sure ke ou gen sèvyèt paske ou pral swe anpil. Konprann, sitou si e mache w ap mache, ou pral swe. Epi make sure ou gen linèt tou, akoz de solèy la. Epi ou gen dlo. Epi ou good to go. Konprann, so se konsa. E ke m enjoy. Kòm mwen di w, pak la yon jan gwo nèg. There's no way in one day ou kapab fè tout pak la nèt. So, ou oblije break routine ou down. So, demen lè m vini, m ka fè lòt bò a. E demen, si Nico ansanm avè mwen, epi m kapab montre nou lòt bò a. Lòt bò a has much big, li gwo nèg, ou konprann, pou mache. E ke nenpòt moun k ap gade m, fanatik ki lan East New York, ki lan Brooklyn, kèlkeswa kote ou ye lan Brooklyn nan, ou ka kondwi ou vin la, tou pre bò Gateway Mall la, epi ou pake, gen parking. Si w konn fish, achte ti bagay ou vin fish la, ou kapab pran krab, ou kapab pran tout sa ou gen pou pran, ou ka vin di sa la. Alright, guys. So, se te yon plezi. Non m again se Frantz Paulin. Anpil nan nou menm nou rele mwen, nou tcheke sou mwen, nou ekri mwen, nou wè m gen kèk tan ke m pa parèt. But, aktyèlman, mwen nan state la la, and then nan fen mwa, m gen pou m retounen back Fort Liberté. E m gen anpil bagay nan dyakout mwen, m gen anpil pwogram, anpil pwojè ke m pral share avè nou, m pral pale de yo, e ke m pral ouvè, m ap ret tann pou website mwen an fini, complete, e ke pou m ka kòmanse lanse pwogram membership la, e ke pou nou kapab patisipe nan tout perks ke m ap bay yo, konprann, lè ke nou member de Paulins Production Network, and then kòman ke ansanm, ansanm nou fò. Ok, sa vle di ke nou pral met tèt nou ansanm pou nou reyèlman fè patisyon pa nou an, pati pa nou an nan peyi Dayiti. M kote bagay sa yo, men kote ke m mete pye m nan, nan zòn ke m ye a la, definitivman, nou ka pote yon gran chanjman, nou ka pote yon soulajman pou konpatriyòt nou yo. Mèsi anpil, guys. One love. Bye. À la prochaine.